Mezanmi kijan nou ye? Non pa m se Zoup 1 Zoup. Nòmalman, mwen pèdi tan m pou m desann anba pou m kapab reponn yon ti sanzave, yon ti senèryen ki rele Dimi Danje. Nòmalman l pran yon danje, l atake tout moun. Mwen atake misye pou yon sèl rezon. Gen de moun ki gen twòp valè nan sosyete a, yo sipoze jwenn respè yo. Espesyalman atis ayisyèn yo, medam yo k ap fè anpil sakrifis nan etyenmay la, se pa yon bagay ki fasil. M p ap dakò okenn moun vin krache sou valè Felicia, sou valè Rutshelle, sou valè Blondedy, sou valè Florence, malgre tout defo yo genyen, yo rete fanm. Fanm se yon flè, li gen tout valè ki genyen. Gen Anie Alerte, gen tandot ankò nan etyenmay la. Jodi a, on ti vakabon, on mandyan, on chyen, on sanzave, yon zige ki rele Dimi Danje k pran pòz ke l se pi gwo danje k genyen. Mwen menm, mwen se Zoup 1 Zoup, m ap viv nan lakou Hollywood, Los Angeles, California. Mwen rete menm kote avèk Brad Pitt, m rete menm kote avèk Angelina Jolie, m rete menm kote avèk Jennifer Lopez, m rete menm kote ansanm avèk Denzel Washington, m rete menm kote ansanm avèk Will Smith. Sa vle di Dimi Danje, pandan w ap di w frekante, kèlkeswa moun ki atis la, zòn sa yo, lè w ap viv ladan yo, fò w gen non. E kèlkeswa moun ki ta viv ann Ewòp, ann Azi, ann Afrik, tout ta renmen vin viv Hollywood. Sa vle di, m pa nenpòt moun k ap pale ansanm avè w. Mwen reponn ou, paske w atake tout moun. Fò w gen bouchon. Ebyen mwen menm mwen se bouchon w. M nan bouda w jouska lemoyid. E nòmalman m vin sizonnen grenn ou. Mwen vin bale grenn ou, Dimi Danje. Ebyen jodi a, kòm s on ti mandyan w ye, yè m fè sakrifis, m voye 100 dola nòmalman pou pitit ou manje k ap mouri grangou nan jalouzi, paske an reyalite k vin genyen an, ou fin gwòs Dyenifer, ou pa okipe timoun nan. M ap fè yon lojik ansanm avè w jan w konn fè lojik. Manman w Ayiti, poukisa w pa fè manman w okipe timoun nan? Ou konn sa m vle di w la? Manman w Ayiti, rele manman w, di manman w gon timoun deyò, fè l okipe timoun nan. Men pa kite se mwen menm li rele ki parèt nòmalman epi m ap voye 100 dola ba li pou ba l manje. Men w ap remèt mwen 100 dola yo ba m tande w gen chanm 16, se yon pòv ou ye, mwen menm m pa nan griyen dan. E m ap jwe voice sa. Voice sa nou pral tande la, se yon madanm, Dimi Danje kase ponyèt li, li pran 5000 dola nan men l, madanm nan gen 5 timoun nan Kanada, Dimi Danje di l ap move, li pa ansanm avèk madanm ni ankò, pou l ansanm avèk madanm nan. Tande byen. Bonjou bonswa sa depan a kilè wap tande voice la mwen wè video w la men mwen ta renmen fè vwam pase atravè w Tande byen wi. Paske anpil moun sou Facebook la yo pè Dimi danje yo pa a chak fwa mwen kontak. Tann mwen, m tande anpil moun sou Facebook la yo pè Dimi danje. M pa kwè moun ka pè ranyon, si yon moun pè yon moun se ke se labou. Si yon moun pè yon moun se ke se matyè fekal. Si yon moun pè yon moun se ke nòmalman se bagay ki pi santi, se ranyon, se twal sal. Men pou ki rezon moun pral pè yon moun ki pa vo anyen? Te yo, yo dim yo pa nan yo pap tande mwen poum pale a de Dimi danje. Mwen ta renmen fè vwam pase atravè ou menm silvouplè. Mwen menm se yon moun se Canada mwen rete map viv Canada map travay Canada. Tande dam nan ap travay Canada. Dimi danje mwen avèk Dimi danje nou gen yon nou te gen yon aventure mwen avèk Dimi danje nou te gen plan pou nou te al rete Florida. Tande byen wi. Tande byen wi pandan Dimi danje te ou te wè l tap kale kòl la la se dam sa li te gen plan ansanm avèl pou l t al rete Florida. Paske mwen menm m pa konn anyen, m pa konn dam nan, li just rele m li banm voice la. Mwen menm antanke moun ki pa pè ankenn moun, m ap sizonnen grenn Dimi Danje. M ap bale grenn Dimi Danje. Paske m se sèl moun nòmalman, pa gen moun ki gen kòb pase m, pa gen moun ki sipèsta pase m. Paske mwen menm m ap di w sa, talè la m pral talè la m pral bwè kafe avèk Will Smith. Talè la m pral bwè kafe avèk Angelina Jolie. Talè la m pral bwè kafe avèk Denzel Washington. Sa vle di ti avadra sa k ap di l gen chanm chèz la, ou poko gen kòb pase m. Ban m ban m ban m ban m jwe voice la pou nou toujou, pou n ka wè kote zen an ye. Di mwen si m ba li 5000 dola ameriken, li prale Florida, li pral li pral chèche kay. Tande byen wi, tout plezi Dimi Danje t ap pran, tout foli grandè l t ap pran, Se madanm sa l kase ponyèt li, li pran 5000 dola nan men l. Ou konprann sa m vle di w la? Li pran 5000 dola nan men madanm nan, ou tande l di w gen chanm 16, epi l ap antre, antre nan pèsonalite tout moun, antre nan pèsonalite kèlkeswa moun nan, pou l manke l dega, avèk 5000 dola madanm nan, l kase ponyèt li, li pran. Aprè sa, mwen menm, m a al jwenn li. Mwen se yon manman 5 pitit. Non, sa son krim. Yo ta sipoze arete Dimy Danger. Yo ta sipoze mete l nan prizon. Yo ta sipoze mete l sou plas piblik yo pann li. Ou ka son manman, on manman, on moun ki gen 5 timoun. Oh Dimy Danger. Ou mechan w kriminèl. On moun ki gen 5 timoun pou kase ponyèt li pou pran 5000 dola nan men l. Epi nòmalman, ann fin tande rès koze a. Lajan m sanble nan fè nan fè sòl. Mwen fè sòl. Ah non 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 non. Fi a pa gen l gen non. Se grangou l rete mezanmi doulè mezanmi non mwen m gen manman m gen ti sè m gen mwen gen sè nòmalman e grangou l rete nan fè sòl wi pou l k fè ti kòb sa yo pou l te omwen soti nan fredi kanada pou l vin rete Florida wi pou Dimy Danger kase ponyèt li nan eta konsa epi pou nou menm n ap gade bagay la nan yon sitiyasyon konsa kijan kijan w santi w m bezwen antre nan konsyans ou Dimy Danger pou w rete konsa nòmalman.